Ok. Nou tounen pou dezyèm pati pwogram nan. Premyèman, nou te nan gwòt la pi ba. Men kounya la, nou nan sous Lafòtin. Kote, jodi a, n ap vin pote yon nouvo dekouvèt pou ou. Kote yon bèl sous, dlo ap koule. Mwen menm m pral eseye goute l. Jan w ap gade a la, byen klè, men n pa di l trete. Sa vle di, dlo klè, ou konnen yon bagay nan sous li, nou ka goute l kanmenm. Sa vrèman fre, bon bagay. Bon, sa nou pote pou ou de sous la, se Mèt Valéry ki toujou la ansanm avè nou, ki toujou dekòtike bagay yo. Mwen menm m toujou la ansanm avèk kolaboratè m, tout moun la ansanm avè nou, avèk Kaël ki la, kameramann nan k ap ba n bèl imaj sa. M ap toujou di nou, nou konn sa pou nou fè deja moun yo, se al pataje l, se al kòmante l, se fè like la, se sa ki agrandi chanèl la pou nou avanse avèk travay la san dekouraje. Mezanmi, se yon plezi pou nou, pou nou pote sous Lafòtin pou ou, ki se anndan Jilbè. Nou gen Mèt Valéry avè nou la, ki pral pale nou enpe de sous Lafòtin. Mèt Valéry. Bon, ok, nou nan sous Lafòtin, sou Jilbè. Ok, kote nou nan yon sous, n ap eseye fè yon etid de sous la. Li gen yon dlo, dlo a vrèman fre. Men dlo a tèlman fre, e mwen menm osi lè m ap eseye gade, monchè, m ap fè tèt mwen travay, m di kèt, kòman dlo sa a li fè arive vin pete pou jan m fè yon etid sou sòl e gen yon pakèt karyann, e poutan pou filtrasyon sa a fèt nan sous la. Lè n ap eseye gade, sous la sitiye li anba yon figi e yo fè yon kaptaj, se dlo sa a yo pran, y ale nan vil Senmak avè l. Sa k fè, m kwè se DINEPA ki te vini, yo te fè kaptaj la. E lè yo fè kaptaj la, yo kondui dlo a, y ale nan vil la. Men m pral eseye gade, te gen yon epòk m te vin la, lè sa te gen yon bòn kouvèti vejetal, lè sa yo te sekirize tèt sous la avèk yon pakèt bwa. Men, lè m vin la, m te ka di sa gen yon katran an retou, lè m gade la, bon, m wè kote ki te vrèman gen bwa yo, m wè se bannann, apre sa ankò, m wè gen kote kòmsi ti bwa yo fèk ap parèt. La a, an reyalite, si mesye yo te fin kapte dlo a, yo te toujou fè ti retou, yo t ap sekirize tèt sous la, e m kwè l t ap yon ti jan plizoumwen agreyab. Men n ap gade, jan m toujou di l nan majorite videyo yo, depi kote k gen sous, toujou gen espri. Sa vle di moun yo adore la, pase gen asyèt blan, gen siwo loja, etsetera. E answit n ap gade dèyè pyebwa ankò, gen poud. Bon, sa vin pèmèt ke, sitou kounye nan moman n ap viv yo la, moun yo nan sektè vodouyizan an, yo pratike plis sa k rele jèn, paske yo toujou jene. Men, pi gwo erè ke n gen la, nou vini, nou pa jwenn yon moun ki sou zòn nan omwen pou ta di èske yo fè jèn la ou non pa. Men lè n ap gade tou, yo gen yon ti ban yo mete, kanbyenmèm, si yo te mete kèk, li t ap yon ti jan plizoumwen. Men n ap gade, nou wè se de kaptaj ki fèt. E apre sa ankò, m kwè gen yon lòt sous, n ap vini avèk yon imaj pou ou toujou. Mèsi bokou. Ok, jan m te di l la, kounye a nou sou dezyèm sous la. Nan dezyèm sous la, kisa n remake? Nou wè gen de pye mango e answit kote dlo a ap filtre pou l monte anlè. Men kanbyenmèm, lè n ap eseye gade, se toujou menm senaryo a. Sa vle di, okontrè, la vin pi nwi paske pa gen pyebwa. Men sof ke, an tèm de itilite sou zòn nan, mwen ou pa tèlman wè li fè yon gran gran, li pa fè yon gran gran travay paske m ap gade sou kote yo, sanse se mòn, e answit se kèk ti pye bannann ke n wè, men anba, moun yo itilize l plis, paske m kwè se dlo sa yo tou ki rive gran fon, ki fè tout pakou sa yo, kòmsi gen yon seri de aktivite ki rive fèt gran fon. La nou toujou Jilbè. Men kounye a kisa m ta eseye konseye, paske nou wè gen yon lekòl, ki tou pre sous sa, ki se sous sa rele sous Boubye. Alò fòk yo ta ankouraje timoun yo, ou ankò pou yo fè yon kanpay, pou yo ta fè yon rebwazman, pou yo ta rebwaze espas la, e answit pou yo wè, pou yo ka toujou kenbe sous la vivan. Apre sa ankò nou wè gen kèk kote yo kòmsi kèk ti kann, men apre sa gen kèk ki la, yon seri de bagay. La ankò, bon fòk leta rive sou moun yo, paske sous yo, sa yo se pou leta yo ye, fòk yo pwoteje, e fòk yo fè yon edikasyon avèk moun yo ou ankò popilasyon k ap viv nan zòn nan, pou yo di men ki enpòtans ke sous la genyen, men fòk yo pa fè kenenpòt bagay, paske lè w ap gade sous sa la, kenenpòt kòmsi bèt ka vin bwè dlo, wè gen yon seri de kòmsi la, sous la pa tèlman demoutre ke l pwòp. Sa vle di la, an konklizyon, nou kapab di, alò, depi kazèk yo fè entèvansyon, l ap rive jwenn majistra e pou l rive jis kote l dwe rive a. Men lè n ap gade kòmsi manke ankadreman sou sous Boubye la. Men mentnan, nou voye mesaj la bay moun yo kanmenm, m kwè omwen fòk leta pran sa an chaj. E answit tou, paske lè m ap gade sa, se sèl la m wè kèk lòt ti bagay, men m pa wè kòmsi gen asyèt, gen yon seri de lòt bagay. Sèke, men m konnen sous yo, yo toujou an kominikasyon. Oke, sa vle di m kwè se dezyèm sous ke nou jwenn sou Jilbè. Mèsi. Paske m sòti Lafòtin, lè m rive, m pa twò rayi espas la ditou paske m chita, m manje, m pran dlo a m bwè, m lave men m ladan l. But, m te vrèman satisfè, men lè m vin la a Boubye, m pa satisfè ditou. Dlo a, paske yo di yo konn mare bèt bò dlo a, bèt bwè ladan l, m jwenn grenn mango ladan l, tout se sa, but m pa twò renmen l ditou, yon pakèt fatra. Sa a, n ap mande Leta ayisyen, sous yo, yo vrèman enpòtan pou yo pran sa an chaj. Gen kèk travay ki mande pou fèt ladan yo, pou yo fè yo. Menm lè m konnen sa pa fasil, men fòk yo pran sa an chaj. Se sa m t ap di nou, m pa vrèman renmen espas Boubye an. Ke Leta ayisyen pran sa an men. Mèsi tout moun. Aktris Marly, se te yon plezi pou te avè nou sou chanèl la. Nou kontan ou pase avè nou e m kwè Leta tande sa w di a antanke yon aktris. Ou vin a yon bèl bagay, sa w di a e se kanbyenmèm, menm jan avèk Mèt Valery ki te pote yon bèl detay toujou. Nou menm, nou la pou nou pote pou ou tout dekouvèt ki genyen nan Lyankou, nan Senmak. Okontrè, se travay nou sa, n ap kontinye travay avèk Kenley François k ap toujou ban nou bèl imaj. Se te yon plezi pou nou te avè w. A la pwochèn, n ap tounen pou yon lòt dekouvèt. Deja mèsi tout moun. Bye, a la pwochèn.